Frè Michée Delize a, ki se nouvo manm legliz la, ki pral gen pou l patisipe nan Lasent Sèn, ki pral gen pou l pote tout sa l gen nan kich, nan djakout li, a la jenès. Nou pa ba l yon bèl aplodisman, mezanmi? Donk, nou gen ankò notre bien-aimé frè Estanor Evenel. Sèt fwa si nou pran lèzòm dabò. Nou kite lè fanm nan, nou voye lè fanm dèyè. Donk, Bondye beni nou. Nou genyen sèvitè sa yo te plonje nan lè zo di maten yè swa. Nou genyen ankò, alelouya, Sè Kimberly maten ki nan travay, mwen ki al travay, ki pa la maten an, k ap la aswè a. Donk, nou genyen ankò Sè Rosalinda, se li ki pran swen manman l, manman l malad, se yon sè legliz la. Donk, maten an, li oblije rete ak manman an pou pran swen manman an. Li te gentan di nou sa, l p ap ka la maten an. Men aswè a, n ap fè w pale yo, n ap montre w yo pou laglwa de Dye, pou w kapab voye je sou yo kòm pitit ou. Nou genyen ankò Sè Bernard Taïna. E Doye Arthur, se, alelouya. Donk, m te plonje nan lèzò di maten, m te gen rezon pou m te prezante lèzòm dabò, paske lèzòm yo plis maten an. Donk, medam yo, donk, m te byen fè bagay la. Donk, lòt de medam yo, y ap la aprèmidi a, paske y al travay, yo p ap ka la maten an. Donk, nou kontan maten an. Nou envite tout ekip komisyon ministeryèl la, Pastè Michel ki pa t la, ak tout madanm li, yo kapab vini bay moun sa yo lamen dasosyasyon pou nou di yo byenveni nan chan Seyè a. Kounye a, nou gen lisans nan men nou pou nou kapab al travay nan chan Seyè a, pou nou foure kò nou nan lajenès, pou nou bay don espirityèl ke Bondye depoze nan nou an. Nou wè yo sanble yon jèn pastè, wi papa. Ou sanble yon bon ti jèn pastè. Wi, wi, wi. Donk sa vle di pou nou al travay pou Leseyè, pou la.